Granma sa nan mete mesye m gentan ba nou bonbon pou manje. Talè, kijan w ba nou bonbon nou manje? Ba nou, ba nou. Kijan w ba nou? Èske nou konn zòn nan? E ba nou ta se lari a m ba nou bonbon isi. Kòman sa? Sa wi. Sa vle di, ban m di nou yon bagay. Nou konnen m pa ka menm fè inèdtan san m pa manje. Sa vle di nou toule twa chita nou manje bonbon. Sa fè n pa t gen ka achte youn, nou manje la nou twa. Mafya, talè ban m di w bagay. Bon, men ou manje pa w la premye. Wè tèlman m dezabitye ak grangou, m konn pa manje nan demen, m leve. Ti mwen mare, e mwen k ap demare. Fè 3 èdtan san manje mesye. Mesye, mesye, pousyè sot nan nen mwen. Mwen ap pale soup mwen pousyè l tounen frè. Lè konsa konbyen è de tan w pa manje? Mesye, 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 chak segond manje men poze. Ou avèk tout moun ap pale men. Nou te met dan nan bouch ou mafya. E nou te fò rale, nou te fò mache men. Konsa ou montre w mande men. Wè ka di silvouplè. Ah, se Poze w men, kòman w wè ti kal mesye? Mesye, kòm nou pa ka ban m ti kal, mesye, ban m yon dan. Bon, dan men.